Anpil moun mouri bò anbasad ameriken. Bagay la dejenere. Gen imaj nou pa ka montre w. Men bagay la di. Cha blende a pase epi i vide katouch. Sa w tande a la deblozay. Humm! An nou swiv. Sa mwen ye. Nèg yo vin nan lakou a la, yo tire 2 pitit gason m. 7 pou 6. Nèg yo vin abiye, a rad sou yo, e chèf yo ye, mwen m pa konnen nèg yo. Si yon nèg t ap, isit la pa gen gang, nou pa gen gang. Nou menm, se tè nou, nou konnen, fòk papa grann nou kite pou nou, mak lespinach. Ki kite byen nou pou nou. Nèg yo pa anyen sa fè yo rayi nou, e poutèt byen nou, y ap vòlò, yo vin avèk bann nèg kagoul, vin ap fè dezòd la. Nèg sa yo, e tè, yon tè la bòy di yo nan nèg yo bezwen pran, sa fè yo bezwen touye nou. Men nou menm nou pa kouri, nou mande konkou. Pase nou pa nan kont a lapolis non. Nou nan kont avèk bandi yo. Pase lapolis pa ta ka vini pou ta vin touye yon pèp konsa. Mwen sa m mande, jistis. Pase nou menm nou pa pral mawon ankò. Depi 2004 n ap pase mizè, madanm mwen mouri, madanm mwen pèdi pitit nan vant li, nèg yo vin la makakre madanm mwen, yo tire lakay mwen, nèg yo vin la yo tire, yo boule kay mwen. Dra m boule. Mwen m mande jistis pou baz la. Paske nou pa nan gang nou menm. Ou panse se paske nou genyen tè nou nan zòn nan ke mesye yo fè sa? Wi, e poutèt sa y ap bay. Sa vle di, yo bat pou yo boule peyi a la, y ap antre nan tè a. Bon, lè nèg yo fin kraze peyi a la, kote nou prale malere? Bon, se tout sa k ap fèt yo, gen yon men kache dèyè. Wi, gen yon men kache ladan. Nèg yo gen kòb nan men yo. E ou wè Radyo Karayib? Radyo Karayib se vòlò l ye. Wi, vòlò l ye. Radyo Karayib kòb la nan men m. Nan men kòb yo ba misye. E misye k ap avili nou. Bon mezanmi, gade valè pèp ki gen nan yon zòn. Kote gang sa pral kache la? Si ta gen gang nan peyi a, e nou menm pou ta rele lapolis vin ba nou konkou? Lapolis la pa mande konkou. Nèg yo vin la avè m nan, si nou ap fè ti bagay nou, n ap bwè ti kleren nou, kalkil yo pèdi 2 pitit mwen, e 3 m ta fete pou m rete yon kalkil. Mesye depi yè m poko janm manje. Ba la bon pwoblèm. On pa ka ban mwen wi. Se brrrr! Mezanmi, kote nou ka sipòte baz la? Se dan nou te gen tire. Nou mande konkou. Nèg yo, ou wè sa nèg yo ap fè la? Yo fin fè kòz la, yo mete se 60 touye. Bon, m ap di lapolis yon bagay. E Léon Charles. Nèg yo al fè manti sa, yo di y ap, nèg isit ap tire avèk bandi. Kot bandi a ou touye a? Kote, kot prèv la? Wi, ou fin touye l ou kite l. Bon moto a ou kite l. Monchè, ba sa, e Bondye sèl pou te met lapè nan peyi a. Se sa m ta ka di a. Mèsi. Antouka, gon jistis anlè a, tout bagay sa nèg yo ap fè a, yo gen pou yo peye l. Revize ekri. Nou menm nan zòn nan, sa n ap sibi nan zòn nan, se yon enjistis li ye. Yo di gen gang nan zòn nan, e pa vre. Lè ou gon peyi k ap fonksyone, ki pa gon komisarya, ki pa gon moun k ap pwoteje w. Si nou menm nou se yon seri de jenn gason nou nan zòn nou, nou pa annafè a lapolis. Men jounen jodi a la pou wè se lapolis k ap pase, k ap tiye moun. Kounye a depi w wè lapolis la ou sipoze pè, ou sipoze kouri pou al kache wi paske sa nèg yo ap fè nan peyi an l pa bon. W ap gade la yè la 2 malere k ap sot travay enpi nèg yo ap prese antre lakay yo, nèg yo annik pase nan cha blende la, yo vide moun atè. E y ap ba nou gaz nan zòn nan. Mwen m gen pitit mwen, m gen madanm mwen nan zòn nan, nou pa ka kouri, nou pa gen lòt kote pou n ale, se la nou ka rete. Eske nou ka abandone zòn nou pou nou prale lòt kote epi tandiske y ap lage yon ekip chay sou do nou, y ap di nou menm nan Tòsèl, nou menm nan Ediwonn, se yon ekip bandi. Poutan se pa vre, se enjistis y ap fè nou. Nou menm ki nan zòn nan, se sibi n ap sibi. N ap sibi yon bagay ke nou pa janm konnen. Y ap fè nou kouri, kouri n ap kouri, nou pa konn poukisa n ap kouri. E lè nèg yo debake la avèk cha, epi yo tonbe simen bal. Simen bal sou nou, simen bal epi moun ap viktim nan zòn nan. Nou pa konn kisa pou n fè de tout fason, nou menm, m pa ka di nèg yo gen zam nan men yo k ap goumen a lapolis. Si nèg yo t ap goumen a lapolis, yo t ap replike. E depi nèg yo vini yo menm se masak yo vin fè. Sèl yè swa la yo prèske tiye gen nenpòt 6 a 8 moun nan zòn nan epi yo ale. Bagay la pa ka fèt konsa. Ou Èske gen moun tou nou pa wè? Nou gen moun nou pa wè. Gen moun nou pa wè. Sa vle di depi yo touye yon moun la, yo nik pran l, yo al avè l. Moun sa yo se moun ki t ap antre lakay yo? Moun yo k t ap antre lakay yo. Moun yo k t ap antre lakay yo. Se chak jou yon ti jan sible, yo toujou ap lage chay sou do nou la, di nou se bandi. Men kisa ki alabaz entèvansyon de tanzantan lapolis nan zòn nan? Nou pa ka di w se kisa k alabaz. Yo, pafwa yo di se dèyè Vitelòm yo ye anlè a, ou konprann. Sa vle di depi y ap sot anlè kounye a y ap desann. Desann y ap desann kounye a yo tou vide bal bò isi an la. Ou konprann? Non, men ki mesaj n ap voye bay Leta a, paske tanzantan genyen moun k ap mouri nan zòn nan? Enben, se Leta ki pou pran responsablite yo, kòmsi sa m te ka di, se pou Leta pran chaj lan men epi m pa ka di si se komisarya y ap vin mete oubyen si se yon antèn y ap mete pou yo kontwole, pou yo wè si nèg yo nan sa y ap di yo vre. Paske men anbasad la tou pre nou la, ou konprann? Anbasad la pa ka tou pre nou epi nan yon lari moun ap fonksyone pou nou prale gen foli, ou konprann? Gen foli fè moun ap fè moun ap viv, fè zak ki p ap mennen peyi a ankenn kote, ki pa pral mennen nou ankenn kote tou. Ki vle di sa y ap di nan zòn nan se pa sa? Se pa sa y ap di nan zòn nan, se pa sa monchè. Si e te sa monchè, machin pa t ap ka moute desann la. Menm ou menm ki laprès ou pa t ap ka vin la. Sa y ap di a se pa vre, ou konprann? Se yon chay y ap bay nèg yo pote pou granmesi tandiske nèg yo pa nan anyen. Imajine w la, wè nan zòn nan la, m pèdi nenpòt 3 moto nan zòn nan la. Sa vle di nèg yo te konn vin la vòlè moto. Lè yo vin lage vye dosye sou nou, yo di se bandi nou ye. E nèg yo yo menm se tè yo y ap vann, ou konprann? Yo gen paran yo k mouri kite byen pou yo la, se ti tè yo nèg yo ap vann, y ap defann yo. Anviwon kilè lapolis fè operasyon sa yo? Monchè, lè nèg yo fè operasyon, li te nan 8 lè pral nan 9 è diswa. 8 è pral nan 9 è, epi nèg yo debake la, epi yo tonbe simen bal, voye gaz, moun ap kouri, chè, se inosan. Jan nou wè, jan nou konstate nou wè moun yo mouri an, e konsa. Majorite moun yo te jwenn sou wout yo, y ap vide atè. Men ou t ap pale de afè yon ti tè tou. Wi, èske pwoblèm nan pwoblèm tè a ki koz tout bagay sa a? Bon, m pa ka di w si se tè a. Si nèg yo gen bezwen tè, y ap jwenn tè. Depi yo vin ak kòb yo, y ap achte tè, yo fè kay yo, men pa gen pwoblèm nan zòn nan. E lè w ap gade zòn nan, se yon zòn pezib, tout moun ap fonksyone nòmalman. Si w te annafè ak lapolis, ou t ap chache aranje w pou w jete w. Ou konprann? Se pwoblèm sa nou gen la. Mèsi. Ok, mèsi. Ou la pou w pale, kòman sa ye? Ok, e bonjou, non pa m se Hervé Célestin, e zòn sa a se Taba 49, antre Diwonn. Ok, nou deside pou n pale de zòn nan. Nou menm nou leve nan zòn nan depi tou piti. Manman nou se kiltivatè, papa nou se sa l te konn fè. Ok, gran paran nou kite tè pou nou, pou nou viv de sa. E n ap jwenn yon pakèt difikilte nan peyi a, nan zòn nan. Kounye a tout lasijounen lapolis se vin tire moun, se bay bal, fè abitrè. Wè, w ap wè devan la gen 2 mò. Avan 2 mò sa, lapolis te gentan di e chofè moto k toutè, y ap tiye chofè moto. Yèreswa nèg yo tèlman tire, mwen menm se madanm mwen m oblije pran m mennen l kache nan yon ti kote. Peyi a pa dwe konsa. Peyi a dwe pou tout moun gen la de pale yo. Li pa bon menn. Peyi a mande yon lòt chanjman menn. E Ariel Henry premye minis lan eseye pale avèk Léon Charles. Pase gen polisye gen fo polisye. E sa nèg yo ap fè a sa moutre se fo polisye. Vrè polisye pa fè abitrè. Polisye la pou pwoteje e sèvi. Men nèg yo pa konn sa. Se vini, vini avèk plis cha fè abitrè. E nou mande jistis pou abitrè k ap fèt nan zòn nan. E nou mande yon lòt chanjman. Nou mande yon lòt lapolis san vyolans, san bòykote. Se sa m ka di. M pa konn si gen kesyon. Ou sot swiv deklarasyon moun nan zòn nan. Èske se vre sa y ap di a? Daprè anpil moun, se youn nan chèf nan zòn nan k rele Videlòm ke lapolis ap chèche. Men kite m raple w, se menm Videlòm sa a ki li menm konn ap bay konferans de près, li di tout moun konn kote l ye. Men poukisa deblozay sa a? E daprè moun yo tou, lapolis akize chofè moto yo kòmkwa se yo menm k ap fè antèn pou bandi e ta sanble se sa ki lage dezòd la. Nou pa gen mwayen pou nou verifye èske se vre se lapolis oubyen èske se bandi. Nou la sou tèren an, n ap verifye enfòmasyon yo e n ap retounen pou n ba w plis detay. Pa deplase. Mwen rele Kesnel Dolea. Pa bliye, ou sou Èske w te konnen? Si w potko abòne, fè sa kounye a.